Mwen konnen ke ou swaf yon pwodui ki pou ede w kapab grandi cheve w. Mwen sot fè yon eksperyans ansanm avèk an cheve m pandan 3 mwa ke m ap itilize lwil la. Aprè m te fin koupe yo, mwen te deside pou m te kapab pran longè yo, konbyen yo ye, konbyen santimèt ke li ye. Epi nan 3 mwa pou m te kapab vin wè rezilta kijan li ye, si l grandi ou pa. Mwen te fè sa 22 jiyè, mwen vin fè sa ankò 29 oktòb. Nou pral wè ansanm avè m, èske cheve a grandi oubyen èske cheve a pa grandi. An nou swiv avè m. M gen anviwon 4 a 5 jou depi m te koupe yo, men m te bliye pran longè yo lè m te koupe yo a. Paske m pa t vle koupe tout cheve m yon sèl kou, m te vle koupe yo, pwent yo detanzantan, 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 jiskaske yo rive nan fason ke mwen menm mwen vle l la. Akoz nou konnen m te pran epidural lè m te akouche an, li vrèman, li vrèman, li vrèman te maltrete cheve m, vrèman fè cheve m tonbe. Se, li kraze cheve m anpil. Se li menm ki te fè m pran rezolisyon pou m te kapab fè lwil ke mwen fè a. E m kapab di m pa regrèt, menm pandan yon segonn ke m te fè lwil la. Li vrèman travay pou cheve m, cheve m pa fen ankò menm jan an, cheve m sispann kase. E cheve m vrèman ap pouse, ap pouse, ap pouse nan yon fason ke m pa t menm espere. Malgre m ap koupe yo detanzantan, detanzantan, paske yo te fen anpil, epi yo te gen anpil, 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 anpil pwent, paske yo te kase anpil. M ap koupe yo detanzantan, detanzantan, men malgre sa, yo pa janm sispann pouse. Jodi a, 22 jiyè, e m kwè 22 out, m ap tounen pou m ka vin montre nou kijan ke yo a 28 santimèt. Nan 22 out, fò m tounen pou m montre nou a konbyen santimèt ke yo ye. Mwen ban nou yon ti update de cheve. 29 jiyè an pase an, m te tyen aske pou m te koupe cheve yo, epi m te pran mezi yo. Byen antandi, lè w ap pran mezi cheve w, pou w wè vrèman ki longè ke yo ye, fòk ou mouye yo pou yo detire pou w ka pran mezi an. Men kòm lè m t ap pran yo 29 jiyè an, m pa t mouye yo, m pa deside mouye yo tou kounye a, pou m ka wè konbyen, kijan yo grandi, kòman sa ye. M pa t pran yo 29 out, m te wè ki te fè yon mwa, m pa pran yo 29 septanm ki fè yo 2 mwa. M vin pran yo jis 29 oktòb k ap fè yo 3 mwa. M pral wè èske kijan yo grandi, èske yo grandi nòmalman jan yo ta sipoze grandi, oubyen si yo grandi mwens, oubyen si yo grandi plis. M ap ban nou yon ti update, m ap di nou kijan sa ye, pou m wè si l vo lapèn pou m kontinye fè menm tip de trètman ke m ap fè yo. An nou ale. Se avèk santimèt sa m te mezire l premye fwa, m deside pou m mezire l ansanm avè l ankò, m pa deside pran yon lòt santimèt, n ap wè kijan sa ye. Se te pati sa ke m te pran pou m te kapab mezire lè m t ap mezire fwa pase a. M pran menm pati a ankò, epi m pral fè menm bagay la. Men. Ok. Ok. Li rive la. La. Ok. 36 santimèt. 36 santimèt. Lè m te mezire l 29 jiyè an, li te 29 santimèt, li 36 santimèt. Sa vle di pou 3 mwa a, cheve an pran anviwon 7 santimèt an plis. Nou pral ale pou nou al analize pou nou wè èske 7 santimèt li pran an plis la, èske li sifi, oubyen èske li mwens, oubyen èske li nòmal pa kantite santimèt cheve an ta sipoze grandi pa mwa. N ap tounen pou nou ka ba w update pou nou di w kijan sa ye. Èske daprè envestigasyon mwen fè a, cheve m fè pwogrè? An nou al wè, an nou li ansanm. M p ap gen chans pou m li tout pou ou, ou mèt li l pou kont ou epi w ap wè sa. Nòmalman, nou menm ki gen cheve krepi, cheve nou ta sipoze pouse 0.8 santimèt pa mwa. Nòmalman. Men kòm m ap pase yon pwodui nan cheve m pou kapab stimile pous lan, mwen espere li te kapab pouse 2 fwa plis, paske mwen pase yon bagay ladan l pou stimile pous la. Men li pa sa ke mwen wè, cheve an pouse prèske 3 fwa la valè de fason l ta sipoze pouse a nan 3 mwa. Pandan 3 mwa sa, m ta sipoze genyen 2.4 santimèt cheve ki ta sipoze pouse. E pa sa mwen jwenn. Mwen jwenn 7 santimèt. Sa vle di, lwil mwen an, pwodui mwen yo mache plis ke sa m ta imajine. Ou menm ki poko pran lwil paw la, lòt semèn n ap vini avèk shampoo yo pou ou, tout lòt bagay yo. Si ou poko pran lwil la, mwen konseye w fè sa kounye a, ou p ap regrèt.